Kisa sa vle di kilti? Kisa kilti yon pèp ye? Ann Ayiti, yo toujou ap di vodou se kilti ayisyen, men kisa kilti an ye an swa? Paske gen anpil moun ki pa konprann kisa kilti vle di. Medam, mesye, pa bliye se zanmi nou, Kalibrezo San Fot, BDW, nou konn sa l ye deja, e Bòs Zouko a. Jodi a, mwen pral fè yon ti pale nou de kilti. Konprann? Paske nou menm Ayisyen nou pa konprann kisa sa vle di kilti. Tande byen, medam, mesye. Kilti vle di yon mod de vi yon pèp. Kilti vle di langaj yon pèp, fason yon pèp danse, oubyen yon gwoup de moun. Fason yo pale, fason yo danse, fason yo mache, kwayans relijyon yo, yo pa youn, yo pa goch, yo pa dwat. Yo gon sèl kwayans relijyon. Jodi a mwen vin pale nou de kilti, mwen pral pran peyi Meksik kòm egzanp, paske gen anpil Ayisyen k ap viv nan Meksik. Meksik ki gen yon kilti ki rele Santa Muerte, sa yo rele lamò ann Ayiti a, oubyen mò ann Ayiti a, fèt dè mò ann Ayiti a. W ap wè chak ane, menm prezidan, senatè, tout moun ki se dè wo grade nan peyi a, kèlkeswa l te nan, ki nan, li nan politik, nan mizik, nan kèlkeswa klas li te ye nan peyi Meksik lan, yo toujou respekte jou espri sa ki se Santa Muerte an. Paske li tankou yo venere l kòm dye titilè peyi a. Ebyen, ann Ayiti, yo fè nou konnen ke vodou an se kilti nou. Pandansetan, pousantaj Ayisyen ki kwè nan vodou an, li vrèman minim. Mwen menm, mwen kapab rele pèp ayisyen, kilti yo se lakrisyanism. Paske majorite Ayisyen k ap viv ann Ayiti, yo tout kwè nan Jezi. Yo tout di manman yo te leve yo legliz, papa yo te leve yo legliz, yo plis kwè nan levanjil nan Bib yo ba yo a. Mwen kapab di Ayiti, kilti yo se kilti lakrisyanism. Se kilti yo sa, paske se nan Jezi yo kwè, yo pa kwè nan vodou an, yo pa kwè nan Bwa Kayiman, yo pa kwè nan Desalin, yo pa kwè nan vodou, yo pa kwè nan anyen. E tandiske Bondye pa nou an li menm, zansèt nou yo, yo te batay pou nou, pou nou te kapab lib. Pou nou te kapab lib. Nou pa esklav ankò. Ebyen, anpil Ayisyen rete esklav mantal. Koz yo pa gen konesans, yo rete esklav, trè, trè, trè esklav. Epi yo esklav mantal la trè fò sou yo. Yo pa konprann kilti yon pèp, yo pa konprann sa ki vle di lakilti. Jodi a, mwen vin fè diferans sa yo pou nou, mwen vin fè nou konprann ke kilti yon pèp se nan mizik li, nan dans li, nan sa yo kwè, nan sa yo ap pwone antanke pèp. Ayisyen pa gen okenn kilti. Ayisyen se kopye y ap kopye. Y ap kopye sou blan, e tandiske blan sa yo, se menm bagay ke zansèt nou yo te konn fè, yo pran yo, yo ba nou sou yon lòt fòm. Pou nou menm, nou panse se de nouvo choz, de nouvo bagay. Telefòn yo ba nou, y ap itilize, yo menm yo itilize konesans pou yo bre sèvo nou. Paske gade telefòn, tout aparèy elektwonik n ap gade yo, se ann Afrik anpil materyèl soti pou yo fè yo. E nou menm nou pa konnen sa yo, nou pran bagay sa yo jis konsa n ap gade yo, tandiske y ap bote richès nou koz nou pa gen konesans. Koz nou pa chwazi chache konesans lan kote li a. Enben jodi an se sa m vin pale ansanm avè nou. Ki si n ap pale de ki vodou se kilti ayisyen, n ap di vodou se kilti nou. 80% Ayisyen ta sipoze kwè nan vodou. 80% Ayisyen ta sipoze vodouyizan. 95% Ayisyen ta sipoze ap sonnen ason, ta sipoze ap pwone pale de vodou nan tout kote yo pase. Men poukisa 95% Ayisyen an, y ap pale w de Jezi, yo tout kwè nan Jezi, yo tout bliye bitasyon manman yo, yo tout bliye bitasyon papa yo, e tandiske n ap di vodou se kilti ayisyen? Anpil Ayisyen ap danse bagay Jezi, ou depi w fè sa w limen yon bagay vodou panm, yo gade w mal, ou ouvè bagay panm ou gade yon bagay vodou, yo di w se sesi, ou se dyab. Yo pa kwè ladann nan, yo pa vle kwè nan sa. Kounye a n ap pale m n ap di m kilti nou se vodou. Non. Kilti nou pa vodou. Kilti nou se la, se krisyanism lan, se bagay Kris yo. Paske se ladan yo nou adapte nou. Si ke nou t ap di Ayiti gen yon kilti, nou t ap wè ke nou t ap marye vodou avèk konpa, pa t ap gen pi bèl kilti konsa nan mond lan. Vodou ansanm avèk konpa se pi bèl bagay ki t ap bay peyi Dayiti sans. Kote ke lè nou marye vodou avèk konpa, kote Ayisyen ap danse vodou, y ap danse konpa, y ap pale de vodou, y ap pale de konpa, epi nan menm mizik vodou sa yo, nan menm mizik konpa sa yo, y ap preche, y ap pwone konsyans pou sa, pou nouvèl jenerasyon an k ap vini an, y ap montre yo kisa k vodou, kisa k ayisyen an, kilti nou an, kisa li ye. Kilti nou an se pa abiye tankou Ewopeyen, se pa abiye tankou dè Ameriken, se abiye tankou dè Afriken. Konprann? Abiye tankou Tayinos yo. Konprann? Pale e defann tè nou tankou yo. Se pa fè esklav blan, se pa chouchoute blan pou grenn diri. Konprann? Nou son pèp kòmsi ki san idantite. Lè ke m tande y ap pale de kilti, kilti, m fon al chache konnen pou m konnen, m di bon, si y ap pale de kilti, m wè gen anpil peyi lè m rive ladan yo, gen anpil peyi m ladan yo, m wè kòman yo bay zansèt yo, yo bay bagay nasyonal peyi yo, oubyen sa ki te pase nan tèl tan nan peyi yo, m wè kòman yo ba yo valè, yo mete yo alonè, epi gen menm Ayisyen ki vin viv nan peyi sa yo, k ap patisipe nan bagay sa yo, ki renmen bagay sa yo, k ap aplodi bagay sa yo nan lòt peyi, e tandiske nan peyi yo, yo pa aplodi bagay sa yo, yo rayi yo. Èske nou wè kòman n son pèp ki alanvè? Anpil Ayisyen ap fete nan lòt peyi, y ap fete fèt endepandans lòt peyi avèk blan. Pitit yo la, yo fyè. Men fèt endepandans peyi yo, yo pa twò sou sa, yo pa twò renmen sa. Hein? Pale de kilti yo, yo pa renmen kilti ayisyen an, yo pi renmen kilti yo, y ap pote boure nan kilti blan, yo pa konn si kilti blan, si l gen dyab, si l pa gen dyab, si l gen dèzespri, si l pa gen dèzespri, men y ap danse, y ap benyen ladan l, men pa yo a non. Se sèl pèp nan mond lan ki refize sa ki bon lakay li pou l al pran sa k pa bon lakay lòt moun. Se sèl pèp nan mond lan k konsa. Apre sa pa gen ankò menm. Se sèl pèp sa ki genyen. Pèp sa w tande k rele Ayisyen an. Lè w ap gade Repiblik Dominikèn, yo toujou ap montre w ke y ap pale w de tè yo a, se tè yo, y ap pale w de zansèt yo. Konprann? Yo antre nan dembo yo an ki se kilti yo, paske se sa yo menm yo fè. Konprann? Yo pale w de dembo dominiken an, paske se yo menm, se sa yo fè yo menm. Yo p ap bay li yon may. Parèt tout kote nan mond lan y ap pase, ou rive, y ap pale w de dominiken, y ap pale w de dembo. Konprann? Ayiti, Ayisyen rekonèt sou vodou ayisyen an epi konpa ayisyen an. Se marye konpa avèk vodou epi fon lòbèy reprezante peyi an. E sa k pral reprezante nou kòm kilti. Paske nan dan konpa a avèk vodou an, se la n pral jwenn dans, se la n pral jwenn ide an, se la n pral jwenn kwayans nou. E la n pral reyini nou. Men si nou pa fè l konsa, si pèp lan pa chwazi fè l konsa, ki kote ke nou pral, nou pral, n ap tande peyi ap mache, n ap wè peyi ap mache. Men nou p ap janm kapab ini nou. Se tande n ap tande bèl peyi, gen bèl peyi, men n ap pase mizè nan peyi blan, pitit nou ap pase mizè nan peyi blan, pitit pitit nou pral pase mizè pi rèd. Paske konesans nou ta dwe gen an, nou pa bay tèt nou chans pou n ta gen konesans sa yo. Blan yo menm, majorite an, kisa yo fè? Se konesans yo chache genyen. Yo fè pitit, se poutèt sa w ap wè gen anpil politisyen ayisyen ki met pitit yo etidye nan gwo peyi. Paske yo konnen fòk yo gen gwo etid nan tan k gen pou vini yo, nan moman k gen pou vini yo, se sa k nan tèt ou an. Se li menm ki pral fè w vin yon moun. Se li menm ki pral ba w yon klas, yon plas nan sosyete a. Whatever fason ke li ye a. Men si w pa travay pou sa, si n pa chache fè travay sa yo, paske yon pèp, se kilti pèp lan wi ki kenbe pèp lan. Se kilti pèp la ki kenbe pèp la an vi wi. Si pèp la pa gen kilti, kiyès, bon, si w pa gen kilti, demen si Dye vle, kisa pitit ou pral pale de ou? Demen si Dye vle, pitit ou pral, ou pral reprezante zansèt pitit ou. Apre w fin mouri, apre de twa jenerasyon, ou pral reprezante zansèt pitit ou, pitit pitit ou. Ebyen, si w pa gen yon mach a swiv, oubyen si w pa gen bagay, kijan ou pral reprezante? Anyen. Ou p ap reprezante kòm anyen. Se sa k fè, pitit ou, ou dwe konstwi l, ou dwe leve l nan yon sans pou l konprann ki sa k peyi l, ki sa k zansèt li yo, ki sa sa k vle di kilti l. Ayisyen pa gen okenn kilti yo adapte yo. Nan okenn, yo tout kote, yo nan tout bagay, yo se magi, yo nan tout sòs, yo nan tout lòbèy. Antoulèka, medam, mesye, pa bliye se zanmi nou, Kalibrezo Sanfot BDW, nou konn sa l ye deja. E jan ke m di nou an, m ap ba nou plizyè kontni, m ap ba nou kontni espirityèl, m ap ba nou kontni kòmsi news, nou konnen paj Kalibrezo Bòs Douko a, e m pataje anpil news sou nou, sou Sendomeng, sou sa k ap pase nan Amerika Latina. Enben, chanèl sa, Kalibrezo Sanfot lan, la ke m pale anpil bagay espirityèl ansanm avè nou avèk vlog pèsonèl m fè sou paj sa. M ap mande nou abòne ansanm avèk paj la, medam mesye, pataje videyo yo pou n kapab jwenn plis kontni. Ou menm ki renmen kontni espirityèl, ki renmen bò la spiritualité a, pa sèlman gade nan bò fizik lan, mwen m vin nan bò espirityèl lan pou m pale ansanm avè nou. E abòne epi moute abò, n ap jwenn anpil bagay dans la spiritualité kote ke m pral detaye pou nou, medam mesye. Antoulèka, pa bliye se zanmi nou, m ap di nou sa ankò, se Bòs Douko a, Kalibrezo Sanfot. Babay tout moun, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Jan ke mwen di nou an, kilti nou se fason nou viv, se yon mòd de vi ke l ye, lang nou pale, fason nou danse, fason nou manje, kwayans nou, e relijyon nou, ou konprann, e tèt ansanm nou, mizik nou danse ansanm, se tout sa yo ki fè pati yon kilti. Se sa ki bay yon, se sa ki kilti yon pèp. Kèlkeswa pèp k ap viv nan mond lan, se mòd de vi pèp lan ki reprezante kòm kilti pèp lan. Se fason pèp la fonksyone a ki se kilti l. Fason yo met tèt yo ansanm, fason yo manje ansanm, fason yo danse ansanm, fason yo pale ansanm, se sa ki pral reprezante kòm idantite pèp la. Enben, kòm se sa ki reprezante idantite pèp la, se sa ki parèt kòm kilti pèp la. Pa bliye se zanmi w Kalibrezo Sanfot. Babay, n ap wè nan lòt videyo.